nan nou ap jere seri de relasyon rabi, seri de relasyon reziye. Nou ret ansanm paske n gen timoun ansanm, oubyen paske nou gen anpil tan ansanm, nou pa vle parèt lèd devan sosyete a. Pou ki rezon relasyon an vin rabi konsa? Alòske lè nou te fenk ansanm, len te tèlman damou lòt, nou pale 24 sou 24, nou fè sèks, nou santi yon koneksyon ladan l, lè len ap di lòt nou renmen lòt, nou santi kè nou palpite. Men apre yon de twazan nou fin nan relasyon an, nou pa santi menm bagay la ankò. Nou gen enpresyon dèfwa menm sant moun nou ye avè l la, ou pa anvi pran sant li ankò. Alòske ki sa k pase lè n te fenk nan relasyon an, moun sa te konn ap fè kè w chavire, kounye a l fè kè w detounen? Pou ki rezon sa fèt? Anpil nan nou, nou prè pou nou konkeri moun, pou nou envesti tan nou pou nou konkeri relasyon an, lè n genyen l nou pa ka jere relasyon sa. Lè nou genyen relasyon an, nou pa prè pou n envesti menm tan ke nou te konn pran avan pou n te konn jere l avan. Nou fenk ap ansanm, nou bay tout enèji nou. Men lè nou nan relasyon an, nou pa prè pou nou bay mwatye nan enèji ke nou te gen avan. Nou pran plis tan n ap plenyen. Fi yo pran plis tan y ap plenyen kote y ap di yo pa jwenn afeksyon, yo pa jwenn lanmou. Se pa sèl gason k ka ba w afeksyon a lanmou non. Fò w ka ba l lanmou tou, fò w ka karese l tou, fò w ka fè l santi l se yon gason, fò w ka fè l ti sipriz tou, fò w ka ba l ti kado tou. Se pa sèl li menm ki pou ap fè l. E ou menm? Li ap fè l tout tan pou ou, ou pa janm fè l, ou toujou gen demand. E li menm, li pa yon moun? Menm pyebwa bezwen oksijèn pou l viv. Ou li menm li toujou ap awoze flè w la, li menm bezwen dlo nan tank li an tou. Fò w ka plen tank li an, fò l ka santi l konble pa madanm li. Men ou menm tout jounen w ap plenyen, men w poko janm poze tèt ou kesyon, èske mwen menm mwen fè menm bagay la pou li tou? Èske li menm dèfwa l pa konn ap anvi sa yo nan menm tou? Li gen dwa pa mande w li. Men s on imen l ye, santiman sa yo ap toujou degaje nan li menm. T'aime pa janm ekspire. Pa ban m bagay kote ke paske w gen anpil tan ansanm avè l ou pa ka di l je t'aime ankò. Ou pa ka di l li bèl ankò, li atire w. Cheri m renmen w. Chak jou k leve, menm si abitid yo vin pran plas on pakèt bagay, men lanmou an pa sipoze ekspire ladan l. Sispann chèche pou mete twou vid kote ke w pral bay lòt gason chans pou y ap kase bwa nan zòrèy madanm ou. Pa kite s on moun deyò k pral wè madanm ou bèl pou ou. Pa di konsa, oh, m avè l deja, l konnen ke m pa konn avèk lèd fanm. So, manzè konnen l bèl deja. Toujou fè l santi l s on fanm. Medam yo, se pa sèlman met manje devan l tout jounen di konsa ou renmen l. Men fè l santi l s on gason. Avèk letan fò l santi ke li santi madanm li konble vid li. Sa p ap anpeche l twonpe w. Men an menm tan w konnen w fè devwa w pou kenbe relasyon frèch. Anpil nan nou, nou pa prè pou n travay pou n kenbe relasyon an, men n ap pral plenyen di n pa jwenn sesi sela nan relasyon an. Men sa nou fè pou nou jere sa yo, sa nou fè pou nou kenbe relasyon an an vi? Nou fè plis tan n ap fè diskisyon banal, diskisyon stipid. Nou kite egoyis pran kè nou. Si entèl pa fè sa, m p ap fè sa. O l pa di m je t'aime, mwen p ap di l je t'aime. Li pa di m ekskize, m p ap di l ekskize. Enben, e pa nan relasyon w ye. Apre kèlke ane, ou di konsa ke, a m avèk entèl paske m reziye m, nou gentan la deja. Si w reziye w, fò w aprann jere l pou w ka viv anpè. Fò w ka jere l pou w ka viv avèk kontantman nan kè w. Fò w ka jere l pou w santi w nan yon relasyon. Pa rete nan yon relasyon epi w pral twonpe l deyò a, w pral chèche konble vid ke l pa ba ou yo. Poukisa nou pa travay ansanm pou nou eseye konble vid sa? Poukisa se yon lòt moun ke w pral eseye antre nan relasyon, w pral twonpe l? Si w gen entansyon twonpe l, al jwenn moun nan w fini. E li menm, poukisa w mete l la? On pòtrè? Pou ki rezon ke w pral chèche yon moun pou adisyone sou pwoblèm ou? Tou dous, tou nouvo, pa bliye. Konbyen ane w gen ansanm avèk moun nan pa vle di anyen. Afeksyon avèk lanmou w genyen an, fò l toujou ap rajeni nan relasyon an. Pa pran ekskiz di konsa ke ou pa jwenn afeksyon sa m p ap ba li l. Aprann chita ansanm avèk moun ou ye a. Mete konpreyansyon nan mitan nou. San konpreyansyon, kominikasyon p ap regle anyen pou nou. E si w santi ke w pa jwenn sa yo nan relasyon an, fè demand lan, mande l. Si l pa prè pou l ba ou l, sèke ou pa prè pou ret nan relasyon sa. Pa ret nan relasyon poutèt reziye. Pa ret nan relasyon poutèt timoun. Timoun yo gen pou yo grandi, yo fè vi yo. Ou menm, kisa w ap fè avèk tèt ou? Èske w prè pou sakrifye tèt ou pou yon relasyon k p ap mennen w okenn kote? Men an menm tan poze tèt ou kesyon, èske relasyon m nan pa ka repare? Èske pwoblèm nou genyen an nou pa ka rezoud li ansanm, olye m al chèche deyò a, m al chèche pwoblèm met sou tèt mwen? Kisa ki di solisyon w lan se al chèche yon lòt moun pou konble vid ou? Kisa ki di se twonpe pou twonpe l pou santi ke ou s on gason oubyen s on fi? Si w pa jwenn sa yo nan relasyon w pa prè pou travay pou li, Kisa ki di konsa lòt relasyon w pral antre ladann nan ap pi bon pase sa w genyen an? Paske tou dous tou nouvo, l ap toujou gen afeksyon, lè gen abitid la se menm penpen an k pral rive si w pa prè a envesti enèji w ladann pou fè l mache. So reflechi ansanm avèk sa yo, èske w prè a viv yon relasyon reziye oubyen w prè a travay sou relasyon w genyen an pou chanje bagay yo? Epi se de bò. Si w prè a fè l pou kò w, ou poko janm nan relasyon. Men si w prè a jwenn patenè w la fè l ansanm avè w, se kounye a n ap goumen pou n kenbe yon relasyon.